Hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye? Konsèy mwen pou nou jodi a, se konsènan kowonaviris la. Pa bliye nou konn sa l ye deja mezanmi, se pran anpil prekosyon l ye, se lave men w souvan e epanye manyen nen w souvan e toujou itilize kach nen sa. Pa janm kite kach nen sa dèyè. M ap tou di nou sa, pwojè k ap vini an, bon pwojè k ap vini la, bon pwojè k ap vini an, se pa bliye si w vle fè pati fanmi Dany Love lan, se pa bliye abòne ak chanèl lan, ba l on pous e kòmante e pataje l. Konsa w ap fè pati fanmi Dany Love la. Ok? Baw! Kowona ka fè lapli e le bo tan. Kowona, kowona. E pa bliye m te bliye di nou sa, nou gon pwojè k ap vini, kòb la fèt deja, l ap vini. E kòm se kowona k anvayi nou, n ap tou fè moun yo konnen. Kowona vin deja, se li menm k ap mennen. Kowona vin deja, depi w pa pran prekosyon. Kowona vin deja, se ou menm ki ap wè l. Si w ta vle kowona pa rive sou ou, ret an karantèn, 1 mèt de distans, met kach nen, epi baw!